Bonswa, bonswa tout moun. Mwen kontan retwouve nou aswè a la nan moman espesyal sa ki se 31 desanm, dènye grenn jou nan ane a. Mwen bay Bondye glwa pou ane 2018 la, li te pèmèt mwen pase, fanmi mwen pase, e nou menm tou. Nou menm tou fan mwen yo, ou subscriber mwen yo, li te pèmèt nou fè nou pase yon trè bòn ane 2018 an byen. Nou pat malad, nou pat lopital. M si ke nou pa gen moun ki te lopital la. M si. Mwen di Bondye mèsi pou sa. Mwen ba l glwa, mwen onore non li, mwen mayifye non li pou sa. E ane 2019 sa k ap antre demen si Dye vle la, a minui. Amen. Talè l pral antre pou kounye a la li 7 è, li 7 è e ka. Sètadi nou rete kèlke zè pou ane 2019 la parèt. Jan nou wè linèt mwen ye la, sa vle di ke mwen gentan santi ane 2019 la. Mwen swete tout moun Happy New Year, Happy New Year, ke ane sa kapab pote anpil bon bagay pou nou, siksè, sante, pwosperite, lonjevite. E mwen deklare ke benediksyon mache dèyè w. Mwen deklare ke tout sa w ap fè nan lavi w kapab yon bagay ekstraòdinè. Mwen deklare ke tout moun ki te malad kapab jwenn gerizon yo pandan ane 2019 la. Sètadi ane 2019 la pral yon ane de gerizon pou ou menm espesyalman ki te malad, k ap soufri yon maladi trè lontan, men doktè pa t ka fè anyen pou ou, ebyen ane 2019 sa se pou ou. Moun ki pa ka fè pitit yo, ane 2019 sa se pou ou, paske Bondye pral ba w pitit pa w la. Ou menm k ap fè, ki t ap fè konbyen jou anan, ki t ap jene devan Bondye pou pitit la, ebyen ane 2019 la ap pote l pou mwen deklare. Si w kwè l, l ap rive. Si w kwè l, w ap jwenn sa ke w ap mande Bondye depi trè lontan, pandan ane 2019, paske m kwè ane 2019 sa, sa ap yon ane de siksè, ap yon ane k ap pote anpil bagay tou nèf nan vi m. Pandan ane 2019, 18 lan, mwen reyalize anpil bagay nan vi m. Mwen reyalize anpil bagay nan vi m. Mwen di Bondye mèsi. Kote m nan yon peyi, Bondye mete moun sou wout mwen, Bondye pran swen mwen, Bondye ban m travay, m al lekòl, m pran e kèk lisans nan sa m al aprann yo. Ah, se kèlke choz, se kèlke choz. Mwen di Bondye mèsi. M di Bondye mèsi, m kontan anpil. Epi pandan ane 2019 sa, ou menm ki pa t ko fè lapè avèk Kris, n ap envite w fè sa. Paske pa gen lòt kote ou ka kache nanm ou frè m ak sè m yo ke lè ou nan fanmi Kris la. Si ou ta vin jwenn nou nan fanmi Kris la, syèl la ap kontan, zanj yo ap kontan, y ap fè fèt pou ou. Paske ane 2019 sa, kwè jan m di w lan, li pral yon bagay ekstraòdinè nan lavi w. Ou pa konn ki kantite sèkèy Bondye kraze pou ou deja. Ou pa konn ki kantite maladi li geri pou ou san ke ou pa t menm konnen. Sètadi, li enpòtan pou bay Bondye lavi w. Gen moun Bondye ap rele lontan ki fè soudòrèy, ki pa janm tande. M ap envite nou pandan ane 2019 sa, fè l. Kite Bondye antre nan lavi w. Kite Bondye fè sa l vle a nan lavi w. Ou menm ki t ap mache pye gaye nan levanjil, m ta renmen ke ou ranje pye w nan levanjil. Konn kiyès ou ye nan levanjil. Pran pozisyon nan levanjil, ok? Pran pozisyon nou. Paske nou menm nou gen dwa di nou se kretyen, men nou ti jan kouyan kouyan kon ti moun yo di a nan levanjil. M ta swete ke nou pran pye nou, nou nan levanjil. Se ti konsèy sa mwen te vle pote pou nou nan fen an la. So, mwen swete ke nou tout nou pase yon bon moman d'adorasyon epi yon bon moman paske gen moun mwen e pa tout moun m konnen ki prale legliz bon nou kapab pase yon bon moman kanmenm epi tande vwa Bondye k ap pale avèk nou nou menm pa fè la soudorèy vini non vini non kouwè ti chante sa m renmen l anpil vini non vini non Pa di ou pa gen tan, demen se pa pou ou, piga ou konte sou li. Vini non, vini non, pa di ou pa gen tan. Demen si pa pou ou, piga ou konte sou li. Vini non, vini non, pa di ou pa gen tan. Demen si pa pou ou, piga ou konte sou li. Vini non, vini non, pa di ou pa gen tan. Demen si pa pou ou, piga ou konte sou li. Sètadi, vini non, vini, pou kisa w ap tann? Ane 2019 sa se pou ou, kisa w ap tann, pou kisa w pa vini? Bondye ap rele w, li bezwen w, li bezwen itilize w lakay li. Pou kisa w pa vin jwenn li? Vini jwenn li. Vini, l ap tann ou. Li bezwen itilize w nan wayòm li. Ou gen talan. Ou menm mizisyen, poukisa w pa vin jwe pou Jezi? Ou menm ki konn chante, gen talan, ki konn chante, poukisa w pa vin chante pou Bondye? Ane 2019 la, li ta renmen wè w k ap ba l glwa, li ta renmen wè w k ap itilize talan sa ke l ba ou an o sèvis li. Humm poukisa w pa vini? Vini! Vini! Vini non, vini non, pa di ou pa gen tan. Demen se pa pou ou, piga ou konte sou li. Vini non, vini non, pa di ou pa gen tan. Demen se pa pou ou, Piga ou konte sou li. Piga ou konte sou demen tande. Ou wè demen si Dye, ou wè jodi a ou pa konn demen. Jodi a ou ka ap respire la. Men demen si Dye vle ou pa konnen. Demen si Dye vle ou pa konn kisa k ap rive avè w. Kisa m konnen k ap rive demen avè m demen premye janvye a m pa konnen. Men yon sèl bagay m prepare lavi m. M bay Bondye lavi m, m prepare lavi m mache tou sove. Paske ou pa konn kisa k ka rive avè w demen si Dye vle. Humm anpil moun gen anpil moun aswè a la yo pap wè menm demen si Dye vle gen yo pap wè. Son bagay ki pase toutan anpil moun pa wè fen dane an gen ki pa wè premye janvye men si w pa youn ladan yo son gras Bondye fè w ou sipoze gade sa gwo ou sipoze bay Bondye glwa ou sipoze Remèt vi w bay Bondye paske Bondye fè w wè ane a, Bondye kraze anpil sèkèy pou ou, li geri anpil maladi pou ou. Uhmm yeah fò panse a sa tou. Fò panse a sa, se pa sèlman rete nan monn nan gaye pay ou epi kounye a lè ti rès lan, ti rès ki fin rete a ou vin bay l, ou fin prije tout ti ji a bay monn nan epi ti rès la ou vin bay Jezi. Oh Jezi sa gen pou l pran mesye. Tout ti rès la pou li. Mezanmi, jèn parèy m yo, jèn fanm parèy mwen yo, jèn gason parèy mwen yo. Bon, m pa yon gason men m panse lè m di parèy mwen yo ki nan menm, ki jèn menm jan avè m, I mean. Vin bay Bondye ti fòs ou pandan w gen fòs la. Pa tann e lè ou fin prije ti ji a. Kounye a wap vin bal ma. M pa renmen sa. Bondye, se vre kòm Bondye li menm tout sa w ba li lap pran l men. Vin bay Bondye lavi w pandan ane 2019 la. Bondye fè anpil bagay. Bondye fè plis bagay pou ou deja. Oksijèn sa wap respire a, ou konn kote l soti? Ou konnen gen moun yo pa ka viv san, yo depann de oksijèn nan, yo pa ka respire oksijèn dan lè la, son oksijèn yo oblije gen, yap viv avè l. Mwen menm m travay nan yon milye ospitalye. M ka di w sa m ap di w la m konnen l, anpil moun konnen l tou, anpil moun k ap travay nan yon milye ospitalye yo konn sa, yo konn kisa sa vle di. Lè w pa gen, ou gen mank oksijèn nan san w, se yon gwo bagay li ye wi. Oksijèn sa se yon gwo bagay, ou wè kote l ap monte? Oksijèn sa se yon gwo bagay, nou pa ka viv san oksijèn nan. Sètadi ke oksijèn sa, si w ap respire l, ou pa peye yon goud pou sa. Ou pa peye yon goud. Mwen menm avè w pa peye yon goud pou li, men gen moun, yo depann de li, fò yo mete l nan de twou nen yo pou yo respire. W ap wè ti kanil lan, y ap mache avè l yo tout kote, li konekte nan yon bagay, yon bèg yo genyen l. E pa yon bèg non, yon bagay ki yo genyen l, yo mete l nan chèz yo, si yo nan chèz woulant, yo mete l nan chèz yo. Men moun ki pa genyen l chèz, ki pa nan chèz woulant yo, m kwè genyen l pòtatif tou, pou yo mache avè li, pou yo respire. Nou pa janm panse a bagay sa? Gen moun se yon sèl men yo genyen wi. Nou pa janm panse a sa? Bondye ba w de men, Poukisa nou pa vin bay Bondye glwa? Poukisa nou pa vin leve de men nou? Mwen menm lòt men an nou pap ka wè l paske men lòt men an kenbe telefòn nan. Bondye ban nou de pye. Poukisa n pa kanpe devan Bondye, n danse devan Bondye menm jan David te fè l? David ki te yon wa, li te leve, li te danse devan Bondye. Poukisa ou menm ou pa ka vini devan Bondye pou ba l glwa? Poukisa? Bondye ba w lasante. Li ba w lajan. Li ba w manje pou manje, li ba w kote pou rete. Gen moun ki pa gen kote pou rete, menm nan Etazini la. Nou panse paske moun nan Etazini li pi byen pase nou? No! Gen moun ki Etazini la ki pa ka manje, ki pa ka, ki pa gen kote pou yo rete. Ki homeless, sa yo rele yo homeless la. Non bebe, ki homeless. Gen moun, a sa, Djedje, pa janm pa ap lekòl. Ya, gen moun ki pa gen kote pou yo rete. Nou menm, Bondye ban nou kote pou nou rete, pou nou beni non an, se pou nou ba li glwa. Si w pa t ko konnen nonm sa, m envite nou vin fè lapè avè l. M envite w vin rekonèt nonm sa. Mwen menm depi m avèk li, li pa janm fè m defo yon jou. Li pa janm fè m defo yon jou. Mwen envite nou pandan ane sa. Pi bon bagay nou te ka fè nan vi nou, pi bèl desizyon nou te kapab pran nan vi nou, se bay Bondye lavi nou. Vin jwenn li. Nou p ap regrèt. Anpil lòt moun ki te deyò a vin jwenn yo pa regrèt. Anpil moun pa regrèt. Yo santi son, kòmsi son pwa lou ki te sou do yo ki leve. Paske nèg sa a, li di w, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Enben, repo a e kay Bondye li ye. Ou menm ki fatige, gen repo, ki bezwen yon repo, vin jwenn Bondye. Ou menm ki gen chay lou a sou do w lan, vin jwenn Bondye, l ap ba w, l ap ba w repo, l ap soulaje w de chaj ou yo, de peche w yo, l ap blanchi peche w yo. Hein se sa l la pou l fè li blanchi peche w yo. Antouka mwen envite nou. Mwen envite nou vin jwenn Bondye. Vin bay Senyè a lavi nou. Nou p ap regrèt. M ap kite nou la. Mwen swete nou pase yon bon moman. Happy New Year, Happy New Year. Epi pa bliye ti konsèy la mwen pote pou nou an. Mwen espere gen moun ki prale ekri m nan kòmantè la pou di m ke sa m te deklare sou lavi yo rive. Moun k ap tann pitit yo, nou mèt kwè l wi. Depi nou kwè l l ap jwenn. Mwen deklare o non de Jezi ke Sentespri ki nan mwen an travèse nan moman sa. Kapab al touche moun k ap gade ki te gen yon bagay espesyal ki te bezwen nan men Bondye ki t ap chache lontan, ki pa t ka jwenn. Mwen deklare nan moman sa ke l fèt o non de Jezi. Mwen deklare o non de Jezi ke tout maladi geri. Moun ki t ap chèche solisyon pou yon pwoblèm dè dèzane, mwen deklare ke tout pwoblèm sa yo jwenn solisyon yo pandan ane 2019 sa o non de Jezi. Mwen deklare sou lavi w. Mwen deklare w se tèt ou pa janm ke. O non de Jezi. O non de Jezi mwen deklare sou lavi w. Babay tout moun. M ap kite nou la. O non de Jezi ke lapè du Senyè rete avèk nou. Amèn.